Fanatik Magazine des Vidéos, fanatik Facebook, Zafè Lokal, fanatik Francilien Norval. Jodi a nou ansanm avèk evanjelis Francilien Norval, ansanm avèk Louis Stevenson, nou deja konnen non an se Gérald Populaire. Donk nou vini pou n fè yon ti bout diskou ki pa tèlman long, ansanm avèk Francilien Norval. Jodi a nou vini pou n pale e pou n kapab idantifye, dekòtike 2 mesye yo nou genyen jounen jodi a ki pi pwisan sou echèl politik lan. Donk politikman palan, jodi a nou pral pale de mesye Moïse Jean Charles e mesye Claude Joseph. N ap kite frè Francilien li menm fin prezante l, epi n ap kontinye pou n pale pou tout rès bagay yo. Nou di bonjou, e ou di mwen se bonswa, e madmwazèl e medam e mesye, sa pral depan e de lè ke w ap gade bout videyo sa. Nou salye w, e jan e zanmi e Gérald Populaire deja di w deja, non pa nou se Evanjelis Francilien Norval. Nou gen envite jodi a avèk Stevenson. Bon, jodi a nou vini, nou pap vin fè tout sa n ap di yo, nou pap vin fè yon pakèt tan paske nou deja konnen Ayiti, moun yo pa tèlman gen kòb nan moman an pou yo gen entènèt e tou yo pap jwenn, menm si yo ta gen kòb la, yo poko ka soti pou y al achte entènèt daprè jan nou tande sitiyasyon peyi a ye. Jodi a nou gen 2 gwo kesyon nou pral poze frè Francilien Norval. Nou gen yon kesyon sou Claude Joseph e yon kesyon sou Moïse Jean Charles. N ap pati sou Claude Joseph avan, e zanmi politik nou yo, donk moun ki renmen tande Gérald Populaire epi Francilien Norval. Donk premye kesyon an, se kisa w panse de Claude Joseph? Frè Francilien, kisa w panse de Claude Joseph? Bon, alò, e kisa ke m panse de Claude Joseph? M panse Claude Joseph se yon politisyen nan gouvènman Jovenel la li te ye. Alò, erezman li pa nan gouvènman Jovenel la ankò paske prezidan Jovenel mouri men Ariel Henry toujou la e kòm premye minis. Sa m panse de Claude Joseph, m panse Claude Joseph se yonn nan politisyen ki vle fè parèt tèt li nan moman an la, ki vle parèt avèk yon politik li vle poze kandida pou prezidan paske se lon kanpay ke m wè l ap mennen e nan dyaspora nan lòt peyi chita al fè reyinyon. Bon, sa se sa nou tande sou Claude Joseph. Claude Joseph nan moman an la se moman pou l kapab fè non l parèt. A vle di se moman tou pou l kapab pran gwoup moun l. Ou di mwen chèche popilarite. Pran popilarite epi pran gwoup moun pa l la. Se moman sa. Kounye a kesyon nou gen sou mesye Moïse Jean Charles, se kòman ou konsevwa Moïse Jean Charles? Kòman ou wè Moïse Jean Charles sou beton an? Kòman ou twouve tip sa, mesye Moïse Jean Charles? Bon, de Moïse Jean Charles, sa ke m konsevwa de Moïse Jean Charles, m konsevwa l kòm yon revolisyonè ou di mwens yon opozan, ou di yon opozisyon. E paske m rete kwè misye te gen yon gwoup ki te ansanm avèk li, m rete kwè genlè misye kounye a travay pèsonèl, li pa travay an gwoup ankò. Li travay, a vle di li itilize yon politik, epi li retire mesye ki te nan menm gwoup opozisyon avè l la, epi li menm li fè wout li. Ok. Sa ke m konsevwa de Moïse Jean Charles, se yon revolisyonè opozan de sa k ap fèt nan peyi a ki pa an favè pèp ayisyen. Se sa ke m konsevwa de li menm. Ok, a vle di ki pa an favè pèp ayisyen an. Li an favè pèp ayisyen an, men yon bò li pa an favè pèp ayisyen an. Ok, l ap goumen pou tèt pa l e l ap goumen pou pèp ayisyen an. Sa vle di l ap fè 2 batay. Yes. L ap mennen 2 batay. Yes. Men Moïse Jean Charles li menm nan tèt pa l, a vle di li konnen sa li bezwen atenn la. A vle di li konnen pou kisa l ap goumen. Li gon vrè sijè k ap mennen batay la. Li konnen kisa l vle. M pa konnen si l ap mennen, se li sèlman bezwen pèp ayisyen alèz. Ayiti ka devlope, pandan Moïse Jean ap goumen se pa li menm ki prezidan, men se yon lòt prezidan ki vini ki devlope l. Men èske lè prezidan sa moute, si se pa Moïse Jean Charles ki prezidan, èske Moïse Jean Charles ap dakò ak prezidan sa pou l kapab vin devlope Ayiti? Pa egzanp, Moïse Jean Charles ap goumen. Se Moïse Jean Charles menm ki te ka mennen batay sa menm pou yo te ka vin jwenn, yon egzanp, frè Francine Norval kòm prezidan pou vin devlope Ayiti. Men èske Moïse Jean Charles li menm, èske li pap vin kanpe opoze a frè Francine Norval? Kounye a rezon pou Moïse Jean Charles pa kanpe opoze, si Moïse Jean Charles t ap goumen pou pèp alèz, fòk pèp la alèz. Francine Norval prezidan, l ap byen jere e nasyon an, tout bagay ap byen mache, li sipoze dakò avè w. Men si li pa dakò avè w, li toujou kanpe nan sans opoze, la l ap goumen sèlman pou l kapab rive spesyalman prezidan. A vle di, li ka gen 2 tip de batay li menm l ap mennen. Men, aktyèlman, l ap goumen an sans de revolisyonè, an sans de Chalmay Peralt, Rosalvo Bobo pou moun ki fè listwa. Donk se an sans de moun sa yo li kanpe. Donk se te frè Francilien Dorval epi Gérald Populaire, nou te gen yon ti deba, yon ti diskou ki pa tèlman long, donk nou t ap fè yon ti pale e nou te gen pou nou te di kòman nou konsevwa mesye sa yo sou beton an. Aktyèlman se 2 politisyen ki pi pisan, ki fè pale de yo tout Bahamas, Repiblik Dominikèn, Etazini, e Provo, tout se de Claude Joseph e de Moïse Jean Charles tout moun ap pale nan dyaspora donk de menm pou Ayiti. Donk nap di eske mesye sa yo kisa yap chèche, eske vrèman vre se pou mete pèp la alèz ou di mwen se pou mete tèt pa yo alèz. Donk nou la nap viv, nap swiv kòman sa ap ye e nan 8 an, 10 an pli ta. Se te avèk nou Gérald Populaire. Ebyen, e matmwazèl e mèdam e mèsye, nou retounen ankò pou n kapab konkli avèk e deba pa nou an. N ap di Claude Joseph, pa itilize Repiblik Dominikèn pou fè kanpay. Vrèman y ap maltrete Ayisyen vrèman se vre. Men plis fokis sou devlòpman w. Imedyatman w fokis sou devlòpman peyi an, ebyen Repiblik Dominikèn pral leve kont ou kounye a. Y ap prè pou sa leve kont ou. Men fè kanpay ou espesyalman pou konstwi peyi w. Epi Moïse Jean Charles tou, m dakò ou w ap ou se revolisyonè an Ayiti, ou pa dakò jan pèp la ap fonksyone, ou pa dakò jan pèp la ap soufri a, pa mande kraze brize, pa mande boule bank, paske aprè bank yo fin boule, lè peyi a vin monte sou ray li, se yon lòt bank ou pral rekonstwi ankò. An nou pa brile, ann fè yon manifestasyon pwofesyonèl epi pou lemond kapab wè nou se pwofesyonèl, nou entelijan, n ap fè manifestasyon, nou p ap kraze, nou p ap brize. Tchaw tchaw. Tchaw.